Bonjou, bonswa tout entènot nou yo. Jodi a se yon plezi pou n antre lakay ou. Jodi a nou pral montre w kòman yo prepare yon kasav. Sou kisa yo prepare kasav? Se sou platin. Jan w ap gade l la, yon kasav gentan prepare la. Men pi devan, nou pral montre w kòman yo prepare kasav la. Yo fè kasav se avèk manyòk amè. Pou prepare kasav la avèk manyòk amè a, ou kale manyòk la, ou graje l, ou retire dlo a. Men, anpil moun pa manje manyòk amè. Men manyòk amè a gen sa l kapab fè. Li ka fè kasav, li fè pen dou, li fè anpannan, li fè yon bann lòt bagay. La, nou nan lokalite Bedou, nan depatman Nòdès la, nan komin Wanament, nou pral montre w kòman yo prepare yon kasav. Nan zòn sa, nou wè se sèl gason ki prepare kasav. Men medam yo ap graje, ap kale manyòk. Paske nou konnen gen yon seri de aktivite, medam yo, yo nan fè manje, yo nan lave, elatriye. Se gason yo ki plis prepare kasav. Chalè a anpil, lè w prepare kasav la, ou pa ka kouri al benyen. Se tout rezon sa yo ki fè se gason yo ki prepare kasav la. Gade kòman y ap netwaye platin nan. Sa nou wè yo mete kasav la, li rele platin, yo mete dife anba li. E nou pral wè kòman y ap prepare kasav la. Yo pral pran farin nan, yo simen, yo mete bon sèl. Nenpòt jan ou bezwen kasav la, y ap ba ou l. Kasav a manyòk, kasav a kokoye, kasav a jijiri, kasav ak aran, epi nenpòt fason ou bezwen kasav la. Li te mèt pou moun Etazini, y ap prepare l nòmal pou ou. Li pa fòseman byen laj konsa pou yo ba ou kasav la. Ou menm ki anvi manje yon kasav, pa ezite, pase nan lokalite Bedou oubyen w ap rele moun yo ki ap prepare kasav la, oubyen rele yon moun nan zòn nan. E pa sèl nan Nòdès yo fè kasav, yo fè kasav plizyè kote nan peyi a. Men nou menm ki nan Nòdès la, n ap montre kòman yo prepare kasav. Gade kòman y ap laye farin nan nan platin nan pou kasav la. Nan 2, 3 minit la, kasav la pral oke la. Gade la, y ap byen double farin nan pou kasav la byen anfòm, pou lè y ap vire l pou l pa kraze. Ann gade, gade. La, yo pral fè bò kasav la. Y ap prepare bò kasav la pou lè y ap vire l, pou yo kapab vire l nòmal pou l pa kraze. Gade, n ap gade, y ap fè bò kasav la. Lè kasav la fin fè bò la, yo pral vire kasav la, epi pou kasav la oke. Anpil moun nan zòn nan, se de fè kasav yo viv, paske gen anpil nan yo, se granparan yo ki te konn fè kasav, epi yo menm yo leve nan sa, ladan yo elve timoun yo, voye lekòl, fè tout aktivite pou pitit yo, menm peye inivèsite, se nan fè kasav moun nan zòn nan ye plis pratike, se fè kasav. Prèske tout kay ou jwenn pandan ou prale nan zòn nan, w ap wè yo gen platin lakay yo kote pou yo prepare kasav. Prèske tout moun nan zòn nan, se kasav. Mwen te rankontre yon ti manmi ki fè 10 pitit. Li prepare manyòk la pou fè kasav, epi mari l li menm, li ap fè kasav. Se nan sa yo viv, se ladan yo elve timoun yo, fè tout bagay. Ann gade kòman yo pral vire kasav la. Yes, kasav la gentan vire la, kasav la gentan jòn. Si kasav sa te gen anpil dife, li t ap boule. La, se la yo prepare kasav. Manmi an pral bay nou plis esplikasyon. Yo grate l, se grate, yo pa kale l, yo jis grate l. Kasav avèk yo grate l, yo lave l, apre yo graje l, yo peze li pou retire dlo a, paske dlo sa se manyòk amè, si dlo a rete ladan l, li p ap kapab fè kasav la, epi tou, li ka detwi lavi moun. E kisa ki fè m pa wè fi ap vire kasav, se sèl mesye yo? Non, se gason ki kapab fè l, paske fi yo konnen y ap lave, yo ap fè manje, yo nan fredi, yo p ap kapab. Yo p ap kapab fè kasav la. Se gason yo kapab. Kenbe la. Se pa fè fi yo pa t ka fè. Mwen menm, m konn vire kèk grenn kasav, men li pa posib pou mwen menm fè l. Si m kwè travay la di anpil. Wi. Sa ka koz. Depi lè ou fèt, ou nan kasav la ou? Depi m fèt. Granmoun se yon eritaj. Granmoun yo te konn fè l. Mwen menm m leve ladan. Ok. Aktyèlman la, mwen menm nan fè kasav la la, m gentan gen 10 timoun fè. Oh. Mwen pè a di youn, nou rete nèf. Ay, ay, ay. Apre sa, ki garanti omwen, kòm ou menm, ou gen lontan depi w ap fè kasav, w ap konsome l, ki garanti ou ka ban moun k ap konsome kasav la, èske li pa yon danje pou lasante? Li danje. Li pa ka al benyen. Non, men sa m ap, moun ki konsome kasav la, pa ou menm k ap fè l. Non, moun nan ki ap fè kasav la. Ok, bon, ale. Nou fin pale de moun k ap fè l, pa gen pwoblèm. Moun k ap fè kasav la. Li pa ka benyen moun tou frèt. Se chofe pou chofe dlo a pou li, li kapab benyen. Lave kò, men li pa ka benyen. Donk li ka fè 3 jou, dire 3 jou pou benyen. Sa k fè sa? Poukisa? Chalè a, pou lestomak li. Lè sa l ap fè, kòman mwen Enpridan, enpridan. Li danje, wi. Li danje pou li. Li kapab bay, li ka fè avèg, lafimen tou ka fè avèg bonè. Ou konnen plizyè ka konsa? Men sa m bezwen konnen kounye a. E moun k ap konsome kasav la, èske sa pa pwoblèm si w manje l anpil, li pa gen anyen l ap fè kòm efè segondè sou sante w? Èske timoun ou yo, nou viv avèk yo, avèk kesyon manje kasav? Manje, timoun pa yo, bon, menm ata tout kasav la ou te ka mete devan yo, y ap manje tout on kou. Ok. Se pa si yo konnen se komès. Lè sa pran dlo sik, tou sa. Wi, bon, dlo sik la, li, yo p ap kite l, men se kasav. Grate la. Ok. Apre ou fin grate li, w ap lave l. Wi. Ou lave l, lè w fin lave l, kisa w fè anplis? Ou graje l. Ok. Ou graje l. Ann ale, ban m etap yo nèt. Apre ou fin graje l, kounye a w charye farin nan, ou vin peze l. Apre ou fin peze l, kounye a w pral vide farin nan, ou pase l, ou fè kasav. Ok. Trè byen. Nou konnen gon fenomèn k ap pale, gen kesyon manyòk dou, manyòk anmè. Èske avèk manyòk dous la, ou kapab fè kasav? Wi, ou ka fè kasav la, men yo pa menm. M panse manyòk dous la, kasav la t ap pi dous. Li dous, men li pa menm. Kasav li vin pi wouj. Ok. Men manyòk anmè a, li fè. Ok. An tèm de andirans, sa k ka fè plis jou?